Pèp ayisyen, jenès peyi a, fyète peyi a, espwa peyi a, chans peyi a. Mwen pa t ap fè odyo sa a non. E m ta pral fè yon odyo nan 2 jou, men kòm maten an m t ap tande radyo Tele Eklè, Louko Dezi di ke se yon vagabon m ye, m pa yon nèg serye, e ke li menm li gen plis kontak pase m nan Washington. Bon, odyo sa a m fè l pou Louko, e se dènye fwa m ap reponn Louko Désir, paske m p ap antre nan polemik ak pèsonn, paske lè mwen menm Joel di m fin di yon bagay, m kanpe sou li. Ou te mèt ponpe, ou te mèt sote, m p ap retrakte l. E m pral di Louko Désir, anvan w site non m, Louko, anvan w site non Joel di m nan anyen, premye bagay pou fè, pou sa parèt serye e onèt, pou moun ka respekte w, Ford pikòp blan ke Jovenel Moïse ba ou a, ou voye remèt lajan an, lè sa a ma gen respè pou ou. Vwati Prado ke Magalie Habitant ba ou a, voye remèt li oubyen remèt lajan machin nan, lè sa a ma gen respè pou ou. So, anvan ou kòmanse site non moun, fè trè atansyon paske mwen m gen dosye. E m pwal lage dosye atè. Sou jounalis, sou machann mikwo, sou nou tout. Sonje sa m di w Louko Désir. Anvan w site non m nan anyen, kòm se dènye fwa m ap pale avè w, m p ap reponn ou ankò. Al remèt pikòp, Ford pikòp blan ki nan men w lan, ke Jovenel Moïse fè w kado a, voye pou remèt lajan oubyen remèt pikòp la. Pou moun ka pran w kon nèg serye. Prado, machin Prado Magalie Habitant an, voye remèt li pou yo pran w kòm moun serye. Se mwen Joel Dib, ansyen manm Brigad Hector Yobe, manm Omega World News k ap pale avè w. W ap fè sa w gen pou fè a, mwen m fin avè w. M pa gen anyen m ap di ankò. Maten an, maten an, tanpri, pran san nou pou nou tande sa k ap di nan emisyon Maten Deba. Pran san nou. Paske la nou di ke gon lòt nivo. Deba pran lòt nivo nan peyi a. Deba li pran lòt nivo nan radyo nan peyi a. E se Maten Deba li ye. Lè prezidan Jovenel monte o pouvwa, mezanmi, pa bliye, Jovenel Moïse se yon antreprenè. On nèg ki konnen ki pral fè kontra avèk Jovenel Moïse pou pral vann Jovenel Moïse sèvis. Si w konnen ke ou gon on machandiz oubyen ou gon bagay ou pral vann Jovenel Moïse ki koute 10 dola e ke w pral vann Jovenel li pou 100 dola, li p ap pase paske Jovenel gentan gen pri tout bagay. Paske avan tou Jovenel Moïse c'est un entrepreneur. Mezanmi, nan moman n ap pale la, Jovenel Moïse gon lo katalòg sou biwo l. Li pa janm dòmi nan nwit, l ap chèche biznis pou peyi Dayiti.